Hello hello mes amours kòman nou ye ou menm ki fèk rive sou chanèl sa pa bliye w sou chanèl Keyla zen sou zen an gade l jan l ye a san retire san mete se sèl chanèl kote ke sa w wè nan tit la se li w gade anndan videyo a pa bliye abòne pou pa rate anyen ke chanèl gade l jan l ye a ap lage. Nou pap kanpe nap rantre nan ti tèt zen an. Si nou sonje dam ansent ke komisè Muscadin te mete lapat sou li a ki ta fè konnen ke manzè se madan bandi, ebyen ta sanble pou le moman la pandan map pale avèw la la dam sa nan gwo difikilte nan gadavi an. Ebyen ta sanble moun kap jere zafè dwa moun nan peyi a ta foure pye nan koze a pou yo wè kòman yo ka ede dam nan paske sitiyasyon dam nan vrèman konplike. M pale twòp, ann al tande kòman sa ye. Selon tout enfòmasyon ke li di, yo di yo kenbe li avèk yon kamyon diri, li pa wè kamyon an. Bon, gen yon bann detay y ap di l, li menm li nye yo, li pa genyen, li pa konnen anyen de sa y ap di l yo. E li pa konnen sa, pou sa yo repwoche l yo, li poko wè yo. Sof ke yo te mande l telefòn li, li bay telefòn li, li retire tout kòd ki sou li, li bay li avèk CG a pou gade telefòn, eksetera. Men li plenyen de tretman ke li jwenn. Bon, ou konnen nou menm antanke òganizasyon dwa moun, nou pa gen pou nou ranplase Leta, n ap kite Leta kontinye fè travay li, men dwa yo, yo dwe respekte, paske yon moun ki ansent, li kapab fè eklanmsi la, sitiyasyon kapab konplike pou li. Nou menm sa ke n ap toujou swete, se ke pou dwa yo rive respekte. Kòm dam sa li prèske fè pitit, e kisa òganizasyon li menm li ap fè si toutfwa li ta rive nan moman pou l akouche, èske l ap akonpanye li? Bon, nòmalman nou ba li garanti sa deja, nou ap la pou yo. N ap toujou vizite yo menm jan nou fè l pou prizon sivil Tigwav la. N ap pase vizite yo ankò e nou te pral fè swivi bò kote CG a, paske nòmalman li dwe wè medsen. Li dwe wè medsen pou fè swivi medikal pou li, e w ap santi lè l ap pale se pa yon moun ki santi li anfòm, li santi li fristre, li santi li pa kontan, e avèk yon bebe l ap pote se vrèman tris e sa kapab gen lòt konsekans sou lavi l tou, e youn nan deklarasyon ke l fè sanble ke li pral mouri avèk pitit sa nan vant li. Jodi a ou se yon òganizasyon k ap defann dwa moun ki vizite fanm yo, kisa w ta swete otorite jidisyè yo fè pou fanm yo nan kad vizit sa a? Bon, genyen ladan yo ki poko pase devan jij, ki gen plis pase yon mwa la. Nou ta swete ke yo pase devan jij epi pou yo ba yo pèn yo merite a, oubyen si yo mande pou si daprè lalwa yo dwe libere, epi pou yo libere yo pou y ale jwenn fanmi yo, paske genyen ki kite pitit yo dèyè, yo pa konn kiyès k ap pran swen yo. Sa vle di lajistis ta dwe prese prese aji sou dosye yo, paske fanm gen twòp responsabilite, sitou an Ayiti, eskize m, an Ayiti, yo bay tout chay sa yo avèk fanm yo, e lè yo deyò vrèman, timoun yo, yo pa jwenn bon tretman, sa vle di li ta ekstrèmeman enpòtan pou lajistis mache pi rapid pou deside sou dosye, sou ka pa yo. Nan non ki òganizasyon ke ou pale la? UDREF e COFAREF. Nou aprann UDREF gen yon pwogram fòmasyon pou fanm yo ki nan prizon. Kòman sa ye? Se sèlman pou Tigwav oubyen gen lòt komin k ap benefisye l tou? Pou le moman se pou prizon sivil Petit Goâve. Dakò, mèsi. Mèsi. Poukisa w ap site Klèsan? Kiyès nèg ki pase? Men kòm legliz la se legliz Bondye ye, fidèl yo, yo gen pouvwa pou yo chwazi kiyès moun yo vle kòm pastè yo, kiyès moun yo vle kòm bèje yo. Men kòm gon konfli la tou, gen fas a pastè sizanka ke pastè sa li mete kle nan baryè. Legliz la pa gen dwa fèmen, fòk fidèl yo pou ta gen aksè pou y al priye jou le jou. Donk, pastè Joas gen dwa rantre apremidi a la a, pou l al fè mès li. Si yon fidèl ou vle asiste, w asiste. E si lòt pastè? Lòt pastè a tou, li gen dwa antre nan legliz la, al preche tou la bòn nouvèl. Ou pa santi ap gen yon konfli kanmenm? Non, bon m ba nou yon bagay. Men. tou de se kòl Bondye ap chèche, yon sèl Bondye, ka gen 1000 pastè. Il sifi ke popilasyon an li menm, li dakò, li di men kiyès li vle kòm bèje li, epi yo mache dèyè. Si pastè Joas al preche, li wè l pa gen 5 fidèl, li p ap tounen ankò. Men si pastè Joas al preche, li wè li gen tout fidèl yo avèk li, l ap kontinye vini. Donk depi popilasyon an pa vle w, ou pa ka rete. Si w ta gen yon mesaj de pastè sa yo, kisa w ta di avèk fidèl yo? Ke yo antann yo, ke nèg yo antann yo, ke, anfen, kòm legliz la pa kapab dirije an kolèj, e pastè Joas gen dwa preche, lòt pastè a asiste l, lòt pastè a gen dwa ap preche, e pastè Joas asiste l. Ki mal ki genyen si de pastè sou chèz y ap preche? Youn fin preche, lòt la preche. Pa gen mal nan sa. M pa konn si w konprann. Donk nenpòt pastè ka chwazi dirije, 4 pastè gen dwa preche sou chè, 5 pastè gen dwa preche sou chè. Dimanch. Chak gen dwa vin avèk fidèl pa yo. Menm fidèl pa yo. E menm kwayans la ke yo genyen. Ok. Donk menm fidèl sa yo gen dwa asiste pastè Jos k ap preche. Si yo pa dakò, yo ka leve ale. Men, ki t ap pi bèl bagay? Ki pi bèl bagay? Tou de pastè yo ap preche, yo ap preche, menm jan avoka yo fè l la. Donk, gen dwa gen yon kolèj de pastè, gen dwa gen 5 pastè k ap dirije lòt jou, gen dwa gen 6 pastè k ap dirije lòt jou. Donk, si konfli a se yon konfli denterè, ke nèg yo al chita ansanm, pou yo rezoud konfli denterè yo a. E m pa swete se yon konfli denterè. Ok? Mèsi, komisè. Mèsi. Selon tout enfòmasyon ke li di, yo di yo kenbe li avèk yon kamyon diri, li pa wè kamyon an. Bon, gen yon bann detay y ap di l, li menm li nye yo, li pa genyen, li pa konnen anyen de sa y ap di l yo. Gade tout kamera yo. E li pa konnen sa, pou sa yo repwoche l yo, li poko wè yo, sof ke yo te mande l telefòn li, li bay telefòn li, li retire tout kòd ki sou li, li bay li avèk CG a pou gade telefòn, eksetera. Men li plenyen de tretman ke li jwenn. Bon, ou konnen nou menm antanke òganizasyon dwa moun, nou pa gen pou nou ranplase Leta, n ap kite Leta kontinye fè travay li, men dwa yo, yo dwe respekte, paske yon moun ki ansent, li kapab fè eklanmsi la, sitiyasyon kapab konplike pou li. Nou menm sa ke n ap toujou swete, se ke pou dwa yo rive respekte. Kòm dam sa li prèske fè pitit, e kisa òganizasyon li menm li ap fè si toutfwa li ta rive nan moman pou l akouche, èske l ap akonpanye li? Bon, nòmalman nou ba li garanti sa deja, nou ap la pou yo, n ap toujou vizite yo menm jan nou fè l pou prizon sivil Tigwav la, n ap pase vizite yo ankò e nou te pral fè swivi bò kote CG a, paske nòmalman li dwe wè medsen. Li dwe wè medsen pou fè swivi medikal pou li e w ap santi lè l ap pale se pa yon moun ki santi li anfòm, li santi li fristre, li santi li pa kontan e avèk yon bebe l ap pote se vrèman tris e sa kapab gen lòt konsekans sou lavi l tou e youn nan deklarasyon ke l fè sanble ke li pral mouri avèk pitit sa nan vant li. Jodi a ou se yon òganizasyon k ap defann dwa moun ki vizite fanm yo, kisa w ta swete otorite jidisyè yo fè pou fanm yo nan kad vizit sa? Bon, genyen ladan yo ki poko pase devan jij, ki gen plis pase yon mwa la. Nou ta swete ke yo pase devan jij epi pou yo ba yo pèn yo merite a, oubyen si yo mande pou si daprè lalwa yo dwe libere, epi pou yo libere yo pou y ale jwenn fanmi yo, paske genyen ki kite pitit yo dèyè, yo pa konn kiyès k ap pran swen yo. Sa vle di lajistis ta dwe prese prese aji sou dosye yo, paske fanm gen twòp responsabilite, sitou an Ayiti, eskize m, an Ayiti, yo bay tout chay sa yo avèk fanm yo, e lè yo deyò vrèman, timoun yo, yo pa jwenn bon tretman, sa vle di li ta ekstrèmeman enpòtan pou lajistis mache pi rapid pou deside sou dosye, sou ka pa yo. Nan non ki òganizasyon ke ou pale la? UDREF e COFAREF. Nou aprann UDREF gen yon pwogram fòmasyon pou fanm yo ki nan prizon. Kòman sa ye? Se sèlman pou Tigwav oubyen gen lòt komin k ap benefisye l tou? Pou le moman se pou prizon sivil Petit Goâve. Dakò, mèsi. Mèsi. Poukisa w ap site Klèsan? Kiyès nèg ki pase? Men kòm legliz la se legliz Bondye li ye, fidèl yo, yo gen pouvwa pou yo chwazi. kiyès moun yo vle kòm pastè yo, kiyès moun yo vle kòm bèje yo. Men kòm gon konfli la tou gen fas a pastè sizanka ke pastè sa li mete kle nan baryè. Legliz la pa gen dwa fèmen. Fòk fidèl yo gen aksè pou y al priye ojou le jou. Donk, pastè Joas gen dwa rantre apremidi a la a pou l al fè mès li. Si yon fidèl ou vle asiste, w asiste. E si lòt pastè? Lòt pastè a tou, li gen dwa antre nan legliz la, al preche tou la bòn nouvèl. Ou pa santi ap gen yon konfli kanmenm? Non, an atandan pwoblèm nan rezoud, paske Non, mwen m pa yon bagay. Men, tout de se pwèl Bondye ap chèche, yon sèl Bondye. Ka gen 1000 pastè. Il sifi ke popilasyon an li menm, li dakò, li di men kiyès li vle kòm bèje li, epi yo mache dèyè l. Si pastè Joas al preche, li wè l pa gen 5 fidèl, li p ap tounen ankò. Men si pastè Joas al preche, li wè li gen tout fidèl yo avèk li, l ap kontinye vini. Donk depi popilasyon an pa vle w, ou pa ka rete. Si w ta gen yon mesaj ant 2 pastè sa yo, kisa l ta ye avèk fidèl yo? Ke yo antann yo, ke nèg yo antann yo, ke, anfen, kòm legliz la pa kapab dirije an kolèj, e pastè Joas gen dwa preche, lòt pastè a asiste l, lòt pastè a gen dwa preche, e pastè Joas asiste l. Ki mal ki genyen si de pastè sou chèz y ap preche? Youn fin preche, lòt la preche. Pa gen mal nan sa. M pa konn si w konprann. Donk nenpòt pastè ka chwazi dirije, 4 pastè gen dwa preche sou chè, 5 pastè gen dwa preche sou chè. Dimanch. Chak gen dwa vin avèk fidèl pa yo. Menm fidèl la yo. E menm kwayans la ke yo genyen. Donk menm fidèl sa yo gen dwa asiste pastè Jos k ap preche. Si yo pa dakò, yo ka leve ale. Men, ki t ap pi bèl bagay? Ki pi bèl bagay? Tou de pastè yo ap preche, yo ap preche, menm jan avoka yo fè l la. Donk, gen dwa gen yon kolèj de pastè, gen dwa gen 5 pastè k ap dirije lòt, gen dwa gen 6 pastè k ap dirije lòt. Donk, si konfli a se yon konfli denterè, li ye ke nèg yo al chita ansanm, pou yo rezoud konfli denterè yo a. E m pa swete se yon konfli denterè. Ok? Mèsi, komisè. Mèsi. Ebyen ou menm ki te pran le swen gade ti tèt zen an pa bliye abòne e patajel ba yon lòt moun pou ka fèl konnen chanèl gade janl ye a. Kanta mwen menm nap retrouvem nan yon lòt video. Babay!